Welcome to Faena Friends. Mwen se Farah e Naïka. Bonjour, bonsoir tout moun, sa depan de lè ke w ap gade nou an, w ap enjoy, w ap tande sa n ap di. Donk nou di nou mèsi, mèsi, mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la, Oh, yes. Tout love, tout kòmantè, tout moun ki pataje li tou, ki envite moun vin gade nou, nou apresye sa anpil. E malgre Naïka nou te di nou t ap poste chak 3 videyo pa 2 videyo pa semèn. Men malgre nou pa, guys, nou pa vrèman, vrèman gen tan, men malgre sa, malgre nou mete yon grenn videyo de tanzantan, epi wè a chak videyo nou mete nou gen anpil moun ki abòne, kòm anpil moun ki kòmante. Oh, vrèman, mes amours, vous êtes On est très satisfaites. Merci. Donk, nou kapab wè tit videyo an deja. Donk, kisa nou pral pale? Jodi a nou vini pote yon ti konsèy, nou vini pataje eksperyans nou tou, e nou vin di nou kòman, nou vin aprann nou kòman pou nou jere yon amitye. Donk, se kòman ou ka jere yon amitye. Gen moun ki genyen 10 an, 20 an avèk yon moun, poutan yo pa menm, li pa menm konnen moun nan vrèman, kòm li zanmi ak moun nan, yo chile ansanm, y al nan fèt, se kòm li gen zanmi sa jis pou enjoy. Men poutan gen moun ki pase 2 sèlman jou avèk yon moun, poutan li gentan konnen tout entegralite, kòm si li etidye moun nan, tanperaman l, fason l ka aji nan yon sitiyasyon, fason moun nan an kolè, kisa l ka fè pou m fè moun nan fache, ou nenpòt kwa. Donk gen anpil moun, sa nou ap di nou jodi an se ke, se kòman. Si nou gon grenn moun kòmsi ki zanmi nou, guys, ba l enpòtans. Paske amitye se yon bagay ki gwo, se yon bagay tou ki mande sakrifis. Menm jan ou sakrifye tan, ou sakrifye tout ou menm pou jere yon relasyon amourez, se de menm pou yon relasyon amikal. Paske se relasyon moun ak moun ki mande atansyon. Fè, ou gen dwa gen 10 zanmi, 20 zanmi, e poutan ou pa gen pèsòn vrèman ou ka konte sou li. Fòk ou gon grenn moun pou ka konte sou li, guys. Trè enpòtan. Peu importe, dèfwa ou wè ou zanmi avèk moun nan, ou wè fanmi, dèfwa ou plis pwòch kon zanmi kon fanmi. Ou pa ta imajine sa. Se paske moun nan li di bon, moun sa, sa se moun mwen. Si m gon pwoblèm, fòk ou gade nan antouraj ou. Moun ou wè lè w gon pwoblèm nan, ki la, ki prèt pou l fann tout lari, kòmsi l pa bezwen konn ki obstak li ap rankontre, moun sa ou mèt di, moun sa, sa se zanmi m, sa, moun sa m ka konte sou li. Donk, peu importe antouraj ke w genyen, fòk ou kapab konnen ki moun ou kapab chwazi pami tout moun sa yo ou kapab pwòch li. Gen anpil moun ki santi yo trayi. Ok? Paske a chak fwa ou kòmanse yon relasyon, kòm yo pran yon echèk, yo desi. Kòm yo pa renmen moun nan, jan moun nan konpòte l, ou di mwens kòm moun nan ba yo yon sipriz. Paske gon bagay pou nou konprann. Gen yon zanmi, se pa yon bagay ki fasil. Kon di yon moun se zanmi w, se pa yon bagay ki fasil. Se pa paske moun nan janti avè w, ou gentan di, bon, ok, se mon ami. Se pa paske moun nan te ede w nan yon sitiyasyon pou gentan konsidere l se zanmi w. Pa paske l ap griyen dan avè w, pou konsidere l se zanmi w. Fèk se pa paske l'amitié n'existe pas, se nou menm ki pa chwazi ki moun pou nou di k se zanmi nou. Si se pa sa, nou t ap, mwen menm si m ap gade jan moun nice avè m, m konnen de nati m se yon moun ki atire bon moun sou mwen, paske m gen yon bon ora. M gen yon bon ora sou mwen. Donk, li trè difisil pou yon moun antre nan sen m, pi pou moun sa vin blese m. Trè difisil, guys, m chancreuse anpil. Men gen anpil nan nou ki pa gen chans sa. Donk, nou pral eksplike nou egzakteman ki konpòteman pou nou genyen e kòman pou nou idantifye yon bon zanmi. Wi, jan Naïka sot di l lan, dèfwa ou wè moun ou wè w chwazi an, kòm peu importe moun nan te ede w oubyen l pa te ede w, peu importe sa l te fè a, ou gen dwa wè moun sa, li ede w nan nenpòt ki pwoblèm, ou wè moun sa pa zanmi w pou sa. Paske lè l fin ede w, li p ap aske kòmsi pou l kontinye ansanm avè w pou l di kèt, m gentan konnen pi devan entèl pral tonbe nan menm pwoblèm nan non, li p ap rete ansanm avè w sou menm dwa chemen an non. Olye rete avè w, li al pale w mal avèk lòt moun. L al di a m fèk sote nan entèl la avèk on pwoblèm, oubyen on pwoblèm lajan, oubyen on pwoblèm kay. A m te bay manzè fè de ladesant lakay mwen, kòm manzè te fè 2 jou lakay mwen, kòmsi moun sa l ap fin ede w, epi l ap pale w mal, l ap kritike w ankò de sa l fin fè a. Kòmsi, oubyen moun nan toujou, gen moun yo fin fè yon bagay pou ou, epi y ap tann yon bagay an retou. Kòmsi, m fin fè yon bagay pou Naïka la, donk fòk m atann ke Naïka, Naïka dwe m yon bagay paske m te fè yon bagay pou li. Se sa. Sa se pa de l'amitié. Donk, se sa. Faites attention, guys, paske gen zanmi ki trè danjere. Se sa fè m di nou, mwen menm, je choisis mes amis. Mwen gen yon grenn zanmi. Sa fè 8 an ke nou zanmi. Li anmède m anpil. Nou pase anpil difikilte ansanm. M te ka di ke, bon, nou vin rive yon peryòd, nou pa t menm wè, men n ap viv nan menm kay, nou pa wè. Men yo menm eseye divize nou. Divize nou a plizyè repriz. Men sa ne marche pas, paske nou gen yon baz ki solid. Kisa ke li ye, se ke mwen lwayal anvè li, li lwayal anvè mwen. Donk, n ap bezwen pou nou kominike. N ap bezwen pou nou, n ap bezwen lwayote, n ap bezwen senserite nan moun ke nou ap rele zanmi. E moun sa, fòk li toujou ka la pou nou. Tankou m gen dwa nan travay mwen la, epi Farah di m Naïka je suis à l'hôpital. Je vous le jure guys, mwen se son travay m fenk jwenn, m ap di bòs lan, m vrèman dezole, m prefere ba yon manti pou m mete les voiles. Sa se te prèv lè m t ap akouche. Se te premye moun mwen te rele. Donk apre, apre 911, byen si. Lè m fin rele 911, moun mwen rele kòmsi se te Naïka. Kon m fin di m rele Naïka, dezyèm moun se te sè m, epi lèzot se aprè. Kòm se te moun vrèman m konnen ke pe enpòt sa m genyen, m ap ka konte sou li, l ap fann wout pou mwen e mwen menm tou m ap fann wout pou li. M ap fann wout, m ap bay kalòt, m ap bay kout pye, m ap bay tout bagay pou li. Donk si w gon moun konsa ki kanpe, pe enpòt sa l fè an, li kanpe ansanm avè w, donk ou jere l. Youn nan bagay ki fè relasyon nou dire se kominikasyon. Si m fè Naïka yon bagay ki mal, m di Naïka, sa m, sa w fè m nan li pa bon, mwen pa renmen l. Defwa m pa menm tann li vin di, men m tou di, ah, ou sot voye yon tenten la, ou oblije ranmase li. Ou sot chye sou ou, konnen ou fè tèl bagay, ranmase afè w la cheri. Wè, kòmsi depi bagay lan pa bon, nou jere l antre nou. Nou kòmsi m di l, m pa renmen sa w fè m nan. Epi pa mete dlo nan bouch nou pou zanmi. Yon moun ki zanmi nou, pa mete dlo nan bouch nou pou n di l sa nou panse. Se ipokrizi sa. Depi w nan reflechi, kòm, Non, pa nan reflechi, wi, pa wè kòman. Mwen menm Se di w gentan gen yon moun ki an tèt. La pa gen zanmi. Gon bòs, epi gon yon anplwaye. Wè. Sa n'existe. Nou menm nou se de boss lady. Nou se de boss. Si m fè yon bagay, Farah, se youn nan bagay ke m renmen lakay Farah. Lè m fè yon bagay, Naïka, ou sot fè yon tenten, m pa di pa bon. Dezole, mwen m twò dirèk. E sa fè, li di li kareman. E mwen menm m di, m pa manti non. Wi. Aprè, menm lè kòmsi moun, defwa tou w ap bezwen konsèy nan men moun nan, moun nan di w yon bagay, ou gen dwa pa aplike egzakteman sa moun nan di w nan. Men ou tande l. Mwen trè souvan sa rive m avèk Farah, li di, m mande l yon konsèy, pi aprè, li ban mwen, m pa, Li pa okipe l la, m al fè sa k nan tèt mwen an. Ma chérie doudou. Li p ap tande w, ok, men li gen pou l tonbe nan tchouboum nan kanmenm. Epi se lè l tonbe, epi tou, ou konn sa m renmen ansanm avè l la, se ke lè l tonbe ladan l, li vin di m sa. Li di, ah, t'avais raison. Epi m di konsa, enhen, je te l'avais dit. Paske mwen menm, wè depi yon zanmi ap ba w konsèy, li pa ba w konsèy la, paske si w rele Natacha, li va di, bon, Natacha, ou sipoze fè sa, ou sipoze fè sa. Men non, mwen anvan m bay Naïka yon konsèy, m retire Naïka nan dosye a, epi m pran tèt mwen m plase ladan l. M di, bon, nan tèl sitiyasyon, kisa m t ap fè? Byen ke trè souvan nou pa. Epi lè m wè m sòti ganyant, epi m di bon la Naïka mwen menm, men sa m t ap fè. Donk Naïka gen dwa pou l chwazi si l aksepte a si l pa aksepte. Men moi j'ai toujours raison. Gon lòt bagay ankò ki enpòtan. Depi nou zanmi avèk yon moun, nou pa ka tolere moun fè l mal. Li pa fè sans. Menm si moun k ap fè l mal la se yon Golyat, ou menm ou se yon ti yonyon menm jan avè m, ou sipoze face li. Epi ou di entèl, ou wè entèl, don't touch. Paske depi w manyen l, w ap gen rapò, w ap gen, w ap wè sa. Casse-toi chérie. Menm lè w ap tranble anndan, men fòk ou montre moun nan, mwen menm mwen la. Mwen la pou ou. Kòmsi moun nan ap konnen, ah, si w touche Naïka, yow, Farah pa jwe non la, kòm. De même tou si m gen mari m, Farah, Farah vin jwenn li nan yon sitiyasyon, l ap tou di l, ou konn sa k pase, pa panse m pral kenbe l pou ou. Non, dezole. M ap di l, depi devan moun nan m di m ap di entèl mò nan tèl sitiyasyon. Epi depi anvan, epi depi anvan m jwenn li nan sitiyasyon an, lòt fi a gentan mele paske l gentan gen de twa chaplèt la. Li ka, li ka, li ka peri nan istwa, wi. Donk, guys, se sa. Pa pè fonse pou moun ou renmen. Pa pè franchi, brave dè zeprèv pou moun ke ou di k zanmi w. Paske un ami ou une amie, se vrèman chè. Moi, je l'ai trouvé, m ta konseye nou, nou menm tou, pou nou, oh. M ta konseye nou, nou menm tou, pou nou di, ok, apre videyo sa, m panse m pral konsantre m pou m ka rele yon grenn moun zanmi m omwen. Wi, oubyen pou m chwazi zanmi m nan, pou m seleksyone pami tout sa m ap gade yo. Paske li la deja, li la deja. Wi, li la. Vo mye nou mal a, vo mye kòmsi nou gon grenn moun, olye kòmsi nou tout tan gen moun ki nan antouraj nou k ap pote des hypocrites, ki ap pale w mal dèyè do w, ki ap kritike w. Donk, guys, be careful nan chwa zanmi nou. E m sur et certaine ke si nou aplike konsèy sa yo ke nou pote pou nou jodi an, n ap tèlman kontan jan nan grenn zanmi tankou mwen menm jan m jwenn ti grenn pa m nan. Epi gen anpil moun tou ki pa konnen kòm, wè jan w jere mari w, ok, m konsyan ke tout sa, m konsyan ke tout sa mari an fè, zanmi an pa ka fè. Men, jan w jere relasyon, kominikasyon, kòmsi ou lè w leve le maten. Mwen si m leve le maten m pa pran nouvèl Naïka, yo, premye sa m fè la, kòman, e sa k pase, e sa k pase, ou dòmi ou te manje, oubyen, kòmsi, menm jan ou jere relasyon lè w gon ti mennaj ou, donk fòk gon ti boubout, ou konnen lè w fèk gen ti mennaj yo, kòmsi, gade kominikasyon an, gade l fò, ou mèt ta bale, w ap manje, w ap tèks. Se menm jan pou yon relasyon amikal. Kòmsi fòk ou toujou mande moun nan kòman w ye, sa w ap fè, sa w sesi, sa w sela. Epi tou fòk ou toujou raple w lè moun nan te rakonte w yon sitiyasyon oubyen yon pwoblèm, pou toujou di, sa w te regle, sa w te fè. Kòmsi fò w atansyone. Atansyone, wè. Fò w atansyone, fòk ou la pou moun nan. Si moun nan di w, men peu importe w ap manje yon bagay, ou di moun nan èske w te manje, si l di non, fò w ka di konsa kèt, fò m jere w a yon bagay. Kòmsi, ou konn sa m di w la, epi sispann kenbe afè nou pou nou, ant ami, sispann fouye lòt moun ladan. Paske defwa moun nan, mwen menm chwazi yon zanmi, mwen gen yon zanmi, men defwa ou tèlman gen twòp zanmi, e di m zanmi Naïka la, men poutan m gon lòt ti zanmi sou kote m konn enjoy avè l. Kòmsi, wè, avèk Naïka. E lòt ti zanmi w ap enjoy avè l lan, li gon lòt ti zanmi tou. Fè k la, y a plus question de intimité ou. Non, kòmsi gade bagay lan gaye. Bagay lan gaye. E sa k fè gen anpil moun ki di konsa, yo pa bezwen zanmi, yo wont twòp, yo pa gen chans a zanmi. Non. Se pa chans ou pa gen a zanmi non, ou chwazi. Ou pa jere zanmi ou genyen. E ou chwazi la mauvaise personne pou antre nan vi w. Dèfwa nou fè anpil zanmi pou relasyon, pou lajan, pou sesi. Oh, elle a une belle maison, elle a une belle voiture. Oh, li gon machin, si m bezwen al nenpòt kote l ap la pou mwen, si nou bezwen chile ou zanmi avèk yon moun ki kòmsi, ki oze, ki nan tout bagay, ki nan leta, ki sesi. Men non, sa pa zanmi w. Non. Sa pa zanmi w. Men yon lòt bagay ankò, guys, avan nou fini, nou pa vle fè videyo sa long. Se ke, peu importe chanjman ou peu importe evolisyon ke w ap rankontre nan vi w, pa kite l monte nan tèt ou pou w santi w gentan twòp supérieur avèk lòt moun nan. Mwen menm avèk Farah, nou travèse yon peryòd kote nou nan menm kay, Farah ap travay maten, Farah ap travay nan nwit, m ap travay maten. Nou pa t wè. Sa te manke detwi nou. Men, final, o final nou vin di, bon, ok, nou pa ka kite sa anpeche nou kòmsi jere amitye nou. Sa te vin fè nou yon ti jan ekate, men pa twò lwen kanmenm. Paske nou te kanmenm nan menm kay, nou te konn wè, lè nou wè lè wikenn, dèfwa nou konn chita nou bwè gwòg nou ansanm. Men, sa, nou te konn pale mwens akoz de sa. Mwens akoz de sa. Kisa nou fè, nou chita, nou pale, nou di, ah, ou konnen sa pa bon, nou pa wè, m di m pa wè, paske nou pa wè vrèman. Lè m antre a 2 heures du matin, se dòmi. Moi, je dors, puis après, le matin, lè m leve, m ap dòmi. L ap dòmi, m pa gen tan pou m di, lè Farah m ale. Kòm sa te vin yon ti jan disturb nou, men pa kite sa yo rive nou. Se pa paske ou vin gon pi gwo pòs pase zanmi w lan, se pa paske ou vin nan yon sitiyasyon te vin jwenn yon pi bon nèg pase zanmi w lan, peu importe sa l ye an, pa kite l monte nan tèt nou pou nou depase, pou nou di, oh, ok, je suis trop truc pour mon ami maintenant. Wi, wi, ou pral chèche moun ki nan menm ran avè w. E ou te bliye kòman nou te monte ansanm. À mon nouveau boulot là, il y a quelqu'un. Wè, wè. Be careful. Wè. Donk, mes amours, m panse ke nou ap jwenn plizyè tip videyo konsa ke nou ap pote pou nou. Des petits conseils, des petits trucs, konsa konsa. Ou konprann? Donk, Faina pa sèlman la pou hihihi. Donk m espere ke moun ki nan men nou an, si nou gon bon zanmi menm jan avè m, site non l anba l, epi nan pwochen videyo a, n ap site non w, n ap big up ou, n ap di hello, n ap di hi, n ap di koukou, n ap di ni hao, n ap di hola. Ok. Nan tout lang ki egziste. Nou te kontan ansanm avèk nou, nou te kontan pote ti konsèy sa a. Donk nou espere ke sa k nan men nou an, kenbe l fò, sa nou pral chwazi an, chwazi l byen. Jere l e chwazi avèk kè e tèt. Dakò mes amours. Bye! Peace and love!